Ou menm anvan anyen ou fatige, anvan anyen ou anvi kite sa, anvan anyen ou anvi vire do w, a sipoze ke ou ta yon kapitèn, ou toujou gen tandans desann bato a e lage pasaje yo a la deriv. E gen yon sekrè m vle pataje avèk nou aswè a, lè w wè Bondye te fè w apèl, anndan apèl la epi vi w tou trase. Respekte apèl la epi vi w tou fo. Gade, vi w tou fòmile an respè. Gade, derespekte apèl la epi vi w tou derespekte tou. E moun ki resevwa apèl de Dye, Bondye pa pral kite l al drive, al pandye, ap pede lonje men, jamè! M ba w garanti, al fè sa Bondye te ba w fè a pou w wè si w pa domine lavi a avèk tout revè lavi a genyen. Reponn prezan, fè sa Bondye te ba w fè a nan tout entegralite l pou w wè si Bondye pa montre w longè l. Ou antre nan le salut, le cercle du salut. Anndan sèk sa a, m poze w kesyon aswè a, ki tip sali ke w genyen? Ki tip de sali? Genyen depi nan vant je Bondye wè l. Ou pa wè ou kòm yon moun k ap fight. Ou pa ka dirije w vè sali pa w la. Ou se yon moun gade, ou pa gen referans, ou se yon benevòl. Nenpòt timoun ka fè w kriye. Nenpòt moun ki pa menm konn anyen nan anyen, li ka panike w. Rele w nan telefòn, ba w kout telefòn anonim, voye pwen, nwi w nan travay. Gade, lè w konn enpòtans sali sa a. Lè m di sali, le sèk, anndan sèk sa a, epi w ka idantifye nan tout eleman k anndan sèk la, ki eleman ki pou ou, ki pwòp a ou menm. Lè w fin idantifye eleman ki pwòp a ou menm nan, ou se yon moun chita. Eleman sa mèt mechan, malveyan, ou pa pè l. Paske ou konnen ou menm, ou gen yon tèt a tèt a Bondye. Pa mande Bondye ou te gen yon talan oubyen ou te gen yon don, Bondye te ba w fè l, epi y ap make w avè l. Bondye pral vin plase w wi, pitit. Paske Bondye li menm, gade, lè w wè l te ba w fè yon bagay, epi lèzòm pa vle idantifye, se nòmal wi pou lòm pa vle idantifye sa k nan ou a, se pa li yo te rele. Men lè l vle met mechanste l pou l bare w, se pa ou l wè, se yon kouzen l, se yon fanmi l li wè. Olye de, li wè nan ou talan an, men l pa prevwa w. Ou pa ta imajine kòman ke la haute instance céleste ap vin plase w. Ou pa bezwen fight, ou pa bezwen reklame dwa, ou pa bezwen prezante endiferans. Nouri anndan w la bòn volonte. Epi kite yo fè bagay la an moun pa an fanmi. Y asyeje chè an nèg pa. Depi dig dantan se menm yo menm nan, yo pa fè plas pou pèsonn. Lesyèl pral gaye bann nan. Paske lesyèl li menm, il voulait élargir l'espace. Se pa depi dig dantan, se mwen kot relèv la, kot lekòl la, kot fòmasyon an, kot ekip k ap vini an, kot moun nou prepare yo. Li pa ka dig dantan se nou de ti grenn nan, se pa pou nou chè a ye. Se pou nou fè plas. Élargis l'espace de ta tente. La promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre. Nou ka santi gon blokis. Tout kote ou pase, nan tout legliz ou pase, prèske de ti grenn nan k la depi dig dantan. Sa se yon blokis li ye dans le travail de Dieu. Kot relèv la? Kot jenerasyon fiti la? Kot moun k ap prepare pou vin pran mikwo a nan men m pandan mwen m pral chita a? Fò m met nan tèt mwen m pral chita. Paske si m te konvèti a 17 an daj e kounye a m blanchi, m an wout pou laba. Men èske pandan m an wout pou laba, m tou ala mikwo a tou? Il fallait laisser le micro à sa place pour faire place à celui qui vient après moi. Mesye lojik sa, verite sa nou pa ka nye l. Il vient quelqu'un après nous. Il a fallu préparer la place pour celui qui vient après nous. E Bondye, lè l deplwaye banyè sali l la, li konnen gen dèzòm k ap vini. M sonje Eli t ap plenyen lè l gade alèyini, l pa wè pèsonn, epi l kriye nan pye Bondye, li, Seyè, yo tye tout pwofèt yo, mwen sèl ki rete. Letènèl di, non, Eli pa t twonpe yo. Gen 7000 òm nèf. Ou pa kwè gen nèg nèf ki pral vin pale nan mikwo a? Nèg nèf ki pa souye, nèf! E ki vin pral pale avèk pèsyazyon. Mwen m kwè sa avèk tout fòs mwen, gen yon jenerasyon ki pral vin aprè m. Sa fè mwen menm m prepare yo. Nan seminè m pale avè yo, nan kwazad m pale avè yo, nan rankont tètatèt m pale avè yo, m fè yo konnen, pinga yo janm siplante moun, men mache sou tras yo. Pa vòlè anyen nan men moun pou w pa ka idantifye sa k nan moun nan, pou w pa ka ba yo eksplikasyon sa k nan moun nan, pou w pa ka di sa k nan moun nan kote w jwenn li. Se sa m bay a jenerasyon pa m nan k ap vini an. M di yo, nèg onèt la p ap janm al kanpe sou ansyèn rin. Nèg onèt la p ap janm ap mache nan yon raje pou l wè yon sòl pou l al met blòk sou li, pa li te fouye fondasyon. Si l bezwen fè yon kay, se pou l al nan yon tèren vyèj. Epi pou l bay kout pikwa l fouye fondasyon, fè sòl epi mete blòk si l vle, fè kay si l vle. Men se li te kòmanse. Se sa m di jenerasyon pa m nan. M preskri jenerasyon pa m nan la soumisyon. La soumisyon se pa yon lachte l ye. Okontrè se yon grandè dam lè yon moun soumi. Gen moun ki konprann lè yon moun soumi se yon feblès. Ou konn rive nan yon legliz, ou wè de zòm ap travay, lòt la soumi pou travay la ka ale. Li met tout dwa l de kote. Men jodi a, si nou fè reklamasyon, n ap depatcha lèv Bondye a. Pou n aksepte soumisyon an, pou n pa deranje imaj sali a. Paske imaj sali sa n gen devan nou la, kote ke Bondye al pran w lekòl, kote nan fanmi w, pa t gen yonn ki te la pou sanble anyen, nou tout menmman parèyman. M t ale nan yon fanmi ki te gen yon lanmò, tout moun ap kriye, pa gen yo yonn ka di ki dat antèman. Sa a mare vant li, dlo nan je l, mouchwa nan men l. Fòk gon w valè, fòk gon w tèt, fòk gon moun apati de li menm, apati de arive l, epi yo di antèman mèkredi. Se la referans familyal. E Bondye nan mizèrikòd li, li fè sa nan ou. Ou menm sa a, anyen k gen nan fanmi an, yo blije di w sa. Yo menm ba w kenbe kòb. Gad bagay Bondye fè. Se toujou dimansyon sali a wi. Sali ke Bondye rantre w anndan n nan, li repare w. M ta renmen chaken de nou kapab idantifye lenpòtans di sali. Le salut pa sèlman le syèl non. Le salut konsevwa la reparasyon total de lèt imen. Gon fason Bondye repare w, li vin fè non w sanble yon bagay. Gen de moman yo mèt di non w 20 fwa li pa sanble anyen. E non w pa l. Men dans le salut Dieu a gravé ton nom. Lè yo di grave a, li pi fò ke ekriti wi. Li pi fò ke ekri, paske sa li anfonse. E sa ou ta dwe konprann. E se an mezi ke ou idantifye sali a, ou pral dekouvri apèl la tou wi. Se anndan solidite sali a wi, pou jwenn tras apèl la. Ou wè la parole de Dieu dit, Moïse leve en Egypte, dans la plus grande civilisation. Men l anndan yon sali, e anndan sali a, li jwenn tras apèl li a, ke nou kapab dekouvri nan Epître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Se yon onè wi, être fils de la fille de Pharaon. Men li pa onè pou nèg ki gen yon apèl. Paske apèl ke Bondye fè w la, li pi gran ke kòb w ap touche. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke ki kote w ap travay. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke nan ki inivèsite w lekòl. Paske apèl la, li gen otorite sou ou, li ka met men sou ou nenpòt kote w ye. E si nou kapab idantifye l'importance de votre appel oubyen de ton appel, ou ka wè Bondye yon lòt jan, e ou ka fè levanjil la avèk plis de vivasite. Paske apèl Bondye fè w la, li pi wo ke pèsekisyon ou gen tout jounen w ap pede pale de pèsekisyon. Pran apèl la o serye pou wè ke pèsekisyon te sou le plan fetich. Li te sou le plan malefik, li te sou le plan familyal, li te sou le plan ansestral. Pou wè si apèl la pa monte sou tout. Paske apèl la se rapò dirèk ou gen ak Bondye. E gon jan Bondye kale je sou ou, Bondye ap rale w vini, epi l ba mechan yon je retrè, mechan oblije antre nan kokiy li. Mechan antre nan kokiy a tout balèn ki nan men l. Mechan antre nan kokiy li devan tout mèch lanp lwil maskriti, l ajenou devan l nan, epi syèl la kale je sou li. Paske ou menm ou fin regle afè w ak Bondye, m ba w garanti, fin regle afè w ak Bondye pou wè si Bondye konn nan griyen dan a mechan. E lè m di mechan a kèlke nivo wi, gen mechan ou konn gen se mari k dòmi dèyè do l ak mechan menm. Ou konnen mechan se malveyan l non, kèlkefwa mechan l anndan menm nan menm sikwi avè w, dòmi leve, manje nan menm veso, epi se yon mechan degize. Ou pa konn sa non, men ou pa konn si mechan ta pre w konsa. Li moute tant li tou pre w. Men pou w pa pè l, fò w ranje kondisyon ak Bondye. Pou w pa pè reyaksyon mechan, fò w tounen nan koral la ankò. Paske Bondye, kontribisyon Bondye bezwen nan men w pou konsolide oubyen pou solidifye apèl ou a, se nan koral la pou w tounen. Se pa nan mache nan priyè, mache nan priyè, monte desann, nan jèn toupatou, se tout kote ki gen priyè se ou. Sa w gen, w ap fè yon pelerinaj, ou te tchwe moun. Ou mache nan priyè twòp. Se tras apèl la pou w chache. Ou pa wè yon deklarasyon ki fèt nan Jenèz 16, lè Sara ap maltrete Aga. Pandan Sara ap maltrete Aga, Aga kouri l kite kay la pou Sara. Aga pran lari, Aga al lage kò l bò yon dezè. Epi Labib di, l'ange de l'Éternel di Aga, sa w ap fè la a, pitit? Kote w soti ou rive la a? Epi Aga reponn, li di, m ap kouri devan kolè metrès mwen k ap maltrete m. Lanj lan di Aga, tounen vin lakay la, vin imilye w. Li ta di l mache pi lwen. Sa l di l? Sa l di l? A, li danjre wi lè Bondye di l tounen an. Piga w konprann Bondye di l tounen pou l mennen n ba metrès la, pou metrès la chante antèman l non. Li di l tounen pou dosye a ka nan men Bondye totalman. M ta renmen w li bèl tèks sa wi pou ka konprann li. Lè Bondye mande w imilye a, e pa yon lachte non. Lè Bondye mande w imilye a, se pa livre l livre w non. Li bezwen fas. Ou pa gen bagay yo di w vire fas. Vire l sou do. Ban n pa devan. Ban n sou devan. Bondye bezwen fas dosye a. E m ta renmen w konprann aswè a ke chak moun nan priyè, vous devez identifier les exigences de Dieu. Sa Bondye di m? Li te di Aga tounen, ou menm sa l di w? Gen moun Bondye di l kite lajan pou li. Pa mande l kòb la ankò. Frè m, m ta renmen nan priyè w pou al idantifye kisa Bondye. Gen moun Bondye di l sispann pale sou koze sa ankò. Paske syèl la gentan reyini sou dosye a, gon gwo reyinyon k ap fèt sou dosye sa, ou menm yo mande w silans. Pa pale de bagay sa ni a zanmi w, ni a pi, pa pale de bagay sa nan kay la menm, paske syèl la chita an seyans ekstraòdinè sou dosye a. Ala bèl sa ta bèl pou chak moun la, m ap gade la, ta idantifye ki egzijans Bondye fè, sa Bondye mande. Epi pou l egzakteman pou wè si lesyèl pa ba mechan yon leson. W ap joure avè l, w ap fè deran. Gen de lè w vin fè yon solo legliz, se yon pwen w ap voye. Yon solo w vin fè pitit. Ou vin beni asanble, ou vin beni tèt ou tou. Ou pa gen okenn pwen w ap voye. Ou voye pwen twòp. W ap fè yon ti prèch, gen tout moun konn a ki moun w ap pale. Pa fè bagay, pa fè bagay konsa. Ann travay onèt, pwòp, e pou n lese les bras puissants de Dieu aji. M pral li pou ou kote l'ange de Letènèl mande Aga pou l tounen. Pa kouri, tounen vin jwenn metrès la pou l ba w rès kalòt la. Mwen m pap pale a lach yo non. M ap pale avèk lè kè brav. Nan men w konprann, zòrèy Bondye sansib. Li tande. Bondye li rekeyi tout kri w yo. Kri an plen jou. Kri an plèn nwi, kri ki transfòme an soupi, tout nèt devan Bondye. Men sèlman soyez donc attentifs pour observer les exigences de Dieu. Kisa Bondye di m? Ki konpòtman Bondye preskri m nan dosye? Mwen menm se yon bagay ki eksite m lè moun ap pale pou di men sa plizyè moun di l. Ou pa ka nan plizyè moun di, dayè nan plizyè moun di gen opinyon kontrè. E nan plizyè moun di a, ou p ap janm soti avèk la solisyon. Nan plizyè moun di a, gon kontwevès. Nan plizyè moun di a, menm jan w wè nou diferan pa nati de po, nou diferan pa gwoup sangen, nou diferan pa konpòteman, nou diferan pa tanperaman, se konsa nou diferan pa opinyon. E lè w kite plizyè moun pale nan koze w, ou ka devye e l ka trè difisil pou w antann la vwa de Dye. Paske gen moun lap pede pale a, li pa chita sou anyen. Se pawòl la l gen menm, se branch pa l sa. Se metye l pale nan tout koze, epi l gon pretansyon ke l gen la solisyon pou tout kesyon. Se yon pretansyon l gen, mwen m pap ba moun sa dwa pou l di anyen nan koze, m pito ranvwaye dosye a. Gen moun ki pa chè pou sa, gen pwotestan ki pa chè pou sa menm. Li la nan lakou legliz la, l ap obsève lè gon aktyalite, se li menm menm, se yon demachè l ye. E se li ki pou son kourye li ye pou bagay la k pase legliz la pou li gentan fè l rive a yon vitès. Gon bagay ki pase legliz la la, epi li gentan rive avan w rive lakay. E nan bouch ki moun sa? Moun ki pa menm konn Bondye. Li lè pou n disipline, m ap pale moun k anndan sikwi sali a, pou n disipline lavi nou. Gen de koze, gen de dimansyon pawòl, li pa t dwe nan men menm frè w paske li pa konvèti. Men nou pa konn sa. Lè apot Pòl kanpe l di afin que vous discerniez. Le discernement va ba nou dwa pou n konnen gen moun ki pa gen dwa pale nan koze nou. Ou pa ta ka kretyen la lapriyè pou koze w tèlman rive lwen pou l rive nan bouch moun tabak. Pou l rive nan bouch tafyatè. Se kretyen ou ye, ou gon dimansyon levanjil nan Bondye, ou gon klas w ap fè nan Bondye, ou wo, e le syèl konnen w wo. Ou poko wè lè kretyen wo ap reflechi. Gade, li tèlman reflechi nan separasyon, nan pataj la, epi li di ou pa bezwen fatige w pou mwen. Li fyè deske tout moun jwenn, sa pa pwoblèm pou li. Epi Bondye li menm li pral fè yon bagay espesyalman pou li. Se yon bagay nivo m ap di w la wi. M t ap gade yè pandan m fè yon kwazad lakay an memwa de konvèsyon mwen, e sa fè m 36 an de konvèsyon. Epi m bay manje. M fè kwazad la, gade, m fè yon tribin ki koute anpil lajan wi. Epi m ap gade de moun ki vini, moun nan sèlman vini pou l ban m, mwen pa konn sa k ap fèt la. Mwen m gon jwa pou sa k ap fèt la, se m konn sa k ap fèt la, sa l ye. Men li menm li sèlman la, li la li menm, men li pa konn anyen nan anyen. Li pa konn anyen nan anyen, sèlman l la. Non! Mwen sa m ap fè a, m depanse fou. Paske n'était-ce pas sali sa m antre anndan nan, alèkile yo ta ka site non m wi, men dans les rangs des défunts. Telor, men defen. M te desede, lè moun al nan simetyè, li ta wè kilè m te desede, à quel âge. Men le fait que m antre anndan sikwi sali a, jusqu'à présent je suis encore là. Sa, m pa gen anyen m pa fè pou Bondye. M sot fè 49 jou deyò la. M te gen yon pwogram 7 semèn. 3 semèn Montréal, 3 semèn Miami, yon semèn Orlando. E m planifye lè m antre lakay la, m pral fete. M pral fete konvèsyon m, m pral fete anivèsè nesans yon pitit fi m, m pral fete yon jèn gason m k al nan bakaloreya ki reyisi. Epi m melanje 3 fèt sa ansanm, paske m santi ti vwa nou, ti vwa nou. Gade, m mande Wedson pou l al fè yon temwayaj devan moun yo pou remèsye Bondye. Misye pa di anyen. Potorik gason sa a, 21 an daj. Misye ta pale, gade, li ta vomi sou moun yo. Se lè w ap gade les bienfaits de Dieu, se pou degobye. Lè w ap gade sikwi sali sa a, k anfème w anndan yon bokal, epi nou ba poul la depi li mèt, gade, li mèt beke bokal la, li p ap ka fè l anyen. Okontrè, se bèk li. Bon, si w pa gen pou w pale pou Bondye sa a, se pou w ta delire, se pou yo ta sonnen klòch sou ou. Ou ta tèlman di bagay. Lè w ap gade de moun ki gen menm laj avè w, sa lavi a fè yo. Demwazèl gen menm laj avè w, gentan sou 3 pitit, yo pa konn papa yo. E w menm jiskaprezan diyite w la. Bon, sa w ap di Bondye sa ou menm? Se pa ti kas fete m sot fete la non. Gade! M ap gade sali a, enpòtans sali a. M ap gade Bondye sa k pase pran vye mwen. E m ap reflechi sou yon refleksyon de 12 an. Kote ke Bondye, dans la nuit du premier au 2 août 92, li transfere m de Gonayiv a Pòtoprens. E kote Bondye transfere m nan, nan ri kote m te rete a, se wout dlo a menm. Alò, ou wè prévision de Dieu. Ou wè prescience de Dieu. Bondye gentan epanye yon danje de 12 ans. E m ap sonje la nuit du premier au 2 août 92, kote yo voye yon gwo Chevrolet vin ranmase depi sou panye asyèt jis nan dènye grenn chosèt. Yo voye machin nan vini. M pa ta ka imajine sa Bondye ap fè la. Gen bagay Bondye fè nan vi w, w ap bezwen dèzane pou w ka gen yon ide. Gen bagay Bondye fè nan vi w maten an, men w ap vin konprann nan 15 an, 20 an. E se konsa tou, ou konn fè yon erè, nan lè w fè erè a, ou pa konn se erè l ye, se aprè 20 an ou pral wè se yon erè l te ye. Gen nan nou la ki pèdi 10 an nan vi yo, ki pèdi 5 an, pèdi 15 an. Gen nan nou la ki pèdi la plus grande partie de ta vie. Yon erè w te fè, epi l desann ou byen ba. Ou mèt ap fè ti lakwobat, fè ti mouvman, ou gen dizan sot nan vi. Lè w te fè l la, pou ou se te yon eksplwa. Tout moun ap aplodi w, men ou pa t gen je pou w te wè se yon echèk. Se yon echèk li ye. Malgre ou t ap souri, ou te konprann se yon eksplwa, tout moun ap bat do w, ap aplodi w. Men sous les yeux de Dieu, se yon erè sovaj. Men byeneme nan Leseyè, M pa ka konprann sa non. Se pou m te lote nan ran kadav. Men Dye, pa le fèt ke anndan sali a, epi l fè m yon apèl, li antre avèk mwen Pòtoprens timidman. An 84, m kòmanse preche Pòtoprens. Epi an 92, apre 8 an, m ap preche nan Pòtoprens. Epi 8 an, mèt la definitivman, l antre avè m. E sa pa anyen m ap konprann enpòtans antrave m. M gen manman m, m gen 4 moun ki te dwe mouri otomatikman nan bagay la. Men Bondye nan gras levanjil la l kouvri yo. M gen manman m, m pase al chèche manman m pou l regle afè linèt Pòtoprens. Pandan l ap fè dewoulman linèt la, epi m santi yon vwa pale nan kè m di, pa kite l tounen Gonayiv ankò. M pa di l sa, ou konnen granmoun toujou bezwen otorite granmoun li, ou konprann? Li la fè l. Men tout jounen l ap fè kont avè m, l ap joure m. Gen lè m toujou ki dènyèman gen moun ki te fè m kado 48 valiz. Epi m ap ba moun valiz, m ap ba moun valiz, m ap ba moun valiz. M pa prevwa m ba menm yonn lakay la. M ap bay, m ap bay. Lè manman m wè moun ap pede, desann a valiz, desann a valiz, desann a valiz. Li monte pou l vin meprize m. E l meprize m, mwen petèt, antanke manman. Ou konprann, yo pa ka konprann òd de pataj, òd de separasyon. Gon separasyon bò w fè, ou pa gen anyen ladan l. Lè sa nou foure men nou, nou deranje yon sistèm. E Bondye gon bagay li t ap fè pou ou, se pa nan sa non li t ap fè l la. E nan grandè Bondye, lè Bondye ap fè yon bagay, li fè l nan otorite l, nan fòs ponyèt li, men ou menm nan lafourad. Epi yo mete w deyò nan pwogram nan. Manman m joure m, m pa di anyen, m fè yon rès apremidi a twouble. Apre sa, m di manman, depi m piti, w ap nwi m. E malgre m lakay yon granmoun, w ap nwi m toujou. Pandan m apral vini, l al bare m kote m apral desann nan machin pou al ayewopò. Epi l di m, Telò, M pa ka granmoun mwen ak timoun ankò. Li lè pou m al lakay mwen. Bon, m ranmase fòs mwen pou m di l yon pawòl. M di, manman, ou konn sa m ap di w? Ou wè kote w ye la, pou mwen menm ou la nèt m tounen. Si w vle ale, ou mèt ale demen ou menm. Men mwen menm ou la nèt. Enben, lè boulvès yo, manman m kriye. Li pa ka kenbe yon telefòn nan men l, men l ap tranble. Li wè lanmò l, manman m se yon andikape. Li pa ka defann li, l ap mouri nan dlo. E malerezman li pa t ap ka fè antèman. Paske Gonayiv yo lote kadav. Yo fè yon antèman kolektif. Gen bagay Bondye ap fè, se pa tout bagay Bondye ap fè, revele yo ti kalbas tèt ou twò piti. Gen bagay w ap vin konprann li wi lè Bondye flache w. Men twò bonè pou w konprann sa. Le mystère de Dieu frè m. Kèlke etid nou fè, nou pa ka antre nan mistè Bondye. Nou wè eksperyans dòm, nou wè sa lòm te di nan papye, men quelque chose de Dieu, quelque chose divine. Èske m ta ka imajine mwen menm, nan 12 an Bondye antre avèk nou Pòtoprens, li epanye m de lanmò, li epanye m de kadav, li epanye m de kò ki pitrefaksyon nan labou. M pa ta ka imajine sa. Men Bondye li wè. Sa fè David ekri nan le Psaume 139, Lorsque je te fus dans le secret, tes yeux me voyaient. Èske w ka imajine depi ki lè Bondye wè w? Sa fè lè n ap fè cure d'âme, moun pral de mezon an mezon al priye a moun, fò n ta gen yon ekip moun fòme wi. Paske gen de lè nan al fè cure d'âme, nou monte sou moun yo a cheval, nou pa konn kòman pou n fè yon galri, nou pa konn kòman pou n kòmanse yon bagay avèk yon moun, nou konn monte sou moun nan, nou monte sou li mal. Moun k ap al de mezon an mezon, yo mete resevwa yon fòmasyon tou wi. Paske gen moun ou wè k payen la deyò nan monn nan la a, zye Bondye sou li wi. Non sèlman zye Bondye sou li, Bondye epanye l. Bondye konn epanye l nan yon gran danje. Li tèlman vwale l pa gen limyè pou l konprann sa. Li konn se lwa yo wi. Pandan l wè l sot nan gran danje sa, epi li jete dlo wi. Li jete dlo, li rale mouchwa l. Yo, sa m pa wè yo. Bondye ri. Paske Bondye wè l nan yon inyorans fonse. Bondye wè l pa konprann sa vre. E l pa gen limyè pou l konprann sa. Paske lwa pa ka fè sa. Lwa pa gen otorite pou fè gwòsè mèvèy sa. Gen bagay Bondye fè, lè je w vin, lè je w vin klè. W a ba tèt ou yon disiplin, menm jan David te di, Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Li pase nanm ni lòd pou beni Bondye. Paske li benefisye de Dye, de grann gras. Lè w ap idantifye les dimensions de la grâce de Dieu, gade, ou ta, gade, ou ta santi, gade, ou ta sèvi Bondye avèk tout sa w genyen, lajan, tout ceci, cela. Menm jan otè a di, De ma vie, mon temps, mes biens, à ton gré dispose de moi, mon être entier. Gen moun te dwe pran tout ji l vin legliz, fè legliz kado bagay, ba legliz bagay pou legliz gen bagay pou vann. Se pou sa Bondye fè, pou sa w wè a zye w, pou sa w touche avèk men w, pou sa w posede. Se pa sè ki ba ou yo. Dieu vous a fait grâce. Kote sè konn bay moun bagay konsa devan devan yon lavi. Gade maten pandan m ap vini, pandan m ap vini, m pral ayewopò, gon dam ki rakonte li fèk sot nan sal operasyon. Apèn apèn yon 8 jou l genyen, yo retire yon sen li, epi manman l mouri. Devan devan revè lavi sa, ki pwogrè ou ka fè? Si Bondye pa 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 ba w yon lese pase. Pa gen anyen w gen la ou ka glorifye tèt ou non. Lavi a twò kontwevèse. E gen de bagay ou posede, ou pa fè bwi ak sa. Ou ta vin di l se yon ofans l ap ye pou pli den. E gen de bagay ou posede, epi lòt moun ap kalkile pou depi kilè l ap travay. Men kite nou di w non aswè a, anyen ou posede, se le laisser passer de Dieu. M konn ap mache kèk kote, w ap gade yon sòl, epi yo make a vann sou li. Moun nan pa gen tan met blòk, li pa gen tan fè anyen. Lavi a bloke l, lavi a pa ba l pase, lavi a kwaze l nan wout. Pandan l ap kouri avèk yon bèl vitès, epi yon pyebwa rache, epi tonbe an kwa nan wout la, anwo pa monte, anba pa desann. Anyen ou posede la, di Bondye mèsi. Se pa la sueur de ton front, mais cela ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu, c'est la faveur de Dieu. Gen bagay ou posede la, se anndan sa li a wi l soti. Anndan sa li Bondye ba ou a ki gen ti jès sa a. Anndan sa li a gon jès. Sali a se pwen mè la. Sali a se moniman. Epi anndan sali a, epi gon maryaj. Anndan sali a gon gwosès. Anndan sali a gon akouchman. Anndan sali a gon ti bebe k ap kouri. Epi anndan sali a, sali a tèlman gran, epi syèl la revèti ti bebe a, maladi pa bare l. E bèl bagay wi lè ti bebe ap grandi nan men w tankou yon kann, tankou yon melon. Li pa gen okenn koklich, li pa gen okenn dyare, li pa gen okenn nemoni, li pa gen anyen ki vin fè l che, li pa gen okenn polyo. Ala bèl bagay! M santi sou kè nou pou n salye grandè Bondye sa a. Otravè di sali, gwo gason w, gwo pitit fi w, yo la a. Se anndan menm sali a wi, byeneme, ke w kapab antre lakay la, epi w rele tout pitit yo youn apre lòt, epi yo tout vin jwenn anndan menm sali a wi. Etandone gen fanmi ki pa ka fè sa non. Gen fanmi ki gen yon plas vid anndan. Kote mèt plas sa a? Kote mèt kabann sa a? Li nan prizon. Lè m gade anba kabann nan m wè yon tenis, yon bèl tenis Nike. Kot mèt li? Nan chene, nan prizon. Gen fanmi ki pa ka fè okenn apèl. Se rèl, gen plizyè manm ki pa la. Sa se demwazèl la, l al jwenn zanmi. Manman an pa janm wè l non. Ou konn sa k rele les entrailles maternelles. Li gen yon jip li pandye la, li gen yon kòsay li kwoke la. L al jwenn zanmi, li kite kay la, tout afè l la. Gen doulè, gen traka, gen tèt chaje, byeneme. M ta renmen aswè a pou w revivifye sa, sispann plenyen pwoblèm. Revivifye sali. Ou sonje lè w te fèk konn Bondye, ou t ap sèvi Bondye fou. Ou kwè depi w vin pran pòz abitye ak Bondye w la, ou vin dekole. Depi lè w vin pran pòz abitye ak Bondye w la, ou kwè w ap dòmi san lapriyè, san anyen paske w abitye ak Bondye. Ou pran ti priyè, Senyè, m repoze sou bra w. Senyè, tout nan men w. E vre, lè w te fèk konvèti, ou pa wè jan w te egare pou Bondye. Y ap priye nan radyo, ou priye tou. Epi kounye a la, legliz ap chante lè w deyò la, yon zanmi kenbe w la, yo voye l pou l vin dekole w nan Bondye. Li vin tankou yon sansi menm pou l souse tout san Bondye. Li vin pou l pran tout grès Bondye a sou li. Pou l lage w do kale, dan griyen. Li mande yon retou aswè a. Yon retou a kèl nivo? Retou pou nou rechercher la trace. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, ou gen yon bagay ki chape nan men w. Se pa konsa w te ye. Ou te tèlman plen ak Bondye, ou pa pè movèz nouvèl, ou pa pè menas. Ou te tèlman wo, ou pa pè menm rèv. Kèlkeswa jan rèv la vini an, ou solid. Paske w konnen ou menm ak Bondye nou gen yon tèt a tèt, menm si yo te di sa pa bon. Li pa bon pou tout moun, men pou ou l ap bon. Paske w gen yon mo ak Bondye. Ou mèt te reve w ap marye. Yo di sa pa bon. Reve w ap danse. Yo di sa pa bon. Men moun ki gon, moun ki close a Bondye a, li pi wo ke rèv. M sonje gon medsen yo te mennen m lakay li. Lè m al fè yon konsiltasyon, epi medsen an, e li pale, li pale, medsen an di m bon, e li wè m pa two byen, li wè m pa byen. E li mande, kilè, kilè w pral, kilè w pral, kilè w ap pati? M di, se lendi m ap pati. Li di, bon, fò m ta wè w avan m pati wi. Fò m ta wè w avan w pati paske Ayiti, pa gen sesi, pa gen sela. Epi m di medsen an, ou konnen avan m pati, gen yon delegasyon kretyen k ap vin priye avè m. M ap tann priyè a. Li di, kisa? Ou ka mouri nan avyon an wi. M di, kite m di w sa, m respekte yon gwoup kretyen k ap vin priye avè m. Tande? E ou ka pa wè m, tande. Men m ap ret tann priyè a. Medsen an vekse, ou konnen, medsen k pa kretyen an, li souveren. Li pa konn anyen k ap sot okenn kote, li kwè nan pwosesis medikal la. Se sa l kwè, li pa konn anyen de Dye. M t al fè yon konferans avèk yon gwoup medsen, epi gen youn nan diskisyon n konnen fyè li etidye, paske sa se 6 an detid ki la a. Men li pa gen okenn retrè devan le Créateur. Celui qui dit dans la Bible, il sait de quoi nous sommes formés. Li pa kite w maj. M di youn nan medsen yo, m pa konprann kòman yon medsen pa kretyen. Li di kòman? M di syantifik la enpètinan. Men syantifik la pa fè plas o Kreyatè. Syantifik la akapare latè pa la konesans syantifik. Li pa kite yon maj. Epi gen youn nan medsen ki di, monchè, kite m pale w onètman, gen de ka k konn depase m nan ijans lan, epi m kite malad la sou tab la, m al nan kwen m al di Bondye sa. Li di, lè m al di Bondye sa, lè m tounen, m jwenn kibò. Oubyen m jwenn malad la soulaje, oubyen m jwenn yon klarte, m jwenn yon flach. Paske gen bagay se Bondye ki ba w pèmisyon. Lè m te di medsen an, m ka pa vin demen an, l vekse, paske l konnen medsen se Bondye, depi l pale tout moun fas ba. E pa moun ki konn Bondye a. M di l m ka pa vin demen wi. Li di kòman? Ou ka mouri nan avyon wi. M di l bon, m gen yon delegasyon kretyen k ap vin priye avè m avan m ale. M fè plis plas pou priye a ke vin kote w la. Ou ka pa wè m tou wi. Paske lè w ap gade enpòtans de tèt a tèt a Dye. Gen de bagay ki frape nou. Se nan entèval wi, nan vid. Si n te close a Bondye, pou Bondye pa ta ka revele w sa, pitit. Men menm si w te tèti a kèlke nivo, men nou tèt a tèt, paske Bondye gen de lè, lè l ap revele w yon bagay, epi l wè w tèti, Bondye konn vle kraze w wi. Bondye konn vle kofre w, Bondye konn vle pile w. Ou wè sa l te fè Balaam? Gen de lè Bondye, li konn kite ensten oubyen volonte w mennen w paske w rebèl twòp. Men gen de lè poutèt non ni, li foure men n nan koze a menm si w pa envite l antre ladan l. Paske Bondye gen otorite moral pou l antre nan nenpòt dosye, menm si mèt dosye a pa lapriyè. L ap pran n pa plizyè dwa, l ap pran n pa le dwa de la kreyasyon. Paske pa gen de kreyatè. Si w envite l nan priyè, se yon sajès. Men li pa bezwen sajès sa a, li entèveni. Li foure pye l, li pa di yon nè. Epi l antre. Par le droit de la souveraineté de Dieu. Kòman w ta vle pou yon sitiyasyon konsa pou jiskaske l dejenere epi gen yon silans, ou pa menm gen yon mo de Dieu, ou pa menm gen anyen. Kèkfwa w ap di Bondye di li pa vre, se kè w ki di, pa Bondye, se kè w. Se pou di w santi sou kè w, sispann di Bondye blasfèm atè. Sali sa w wè nou gen devan nou la a, n ap pale de sali a e avèk apèl la ki tou prè l la, anndan sali ou wè Bondye te fè w la, gen moun Bondye p ap ba l legen, gen moun Bondye ap kontrenn li. Gen moun Bondye ap pile l. Gen moun Bondye ap tòde ponyèt li. Ou pa wè Saul de Tarse, nan sali a, ou wè sa sali a fè? Li resevwa des lettres des principaux sacrificateurs, nèg ki chèf sinagòg, pou l al kraze brize les partisans de la nouvelle doctrine, epi arive sur la frontière de Damas, epi Bondye kwaze l sou wout. Anwo pa monte, anba pa desann. Epi vwa a rele l tou, vwa a site non l, Saul! Pourquoi me persécutes-tu? E premye fwa li tande yon gwòsè vwa konsa, li di, Mais qui es-tu? Je suis Jésus que tu persécutes. Et il te serait dur de regimber contre les épines. Epi li pran so, so sa tèlman dwòl, je l pete. Bondye pa nan jwèt, si w wè Bondye ba w legen pitit, pito al kriye tande. Si w ap fè sa w vle, ou pa gen okenn kontrent pou fè sa lide w di w, fè sa w vle, ou pale tout layè bouch ou, ou pa gen yon menas non pitit. Leve nan nwit la kriye tande. Se di lè Bondye ba w legen. E lè Bondye ba w legen, sa w ka fè? Lè Bondye di, m retire bouch mwen nan dosye sa a, depi lè a fènwa kouvri w wi. Alò imajine yon machin ap kouri konsa epi chofè a rete konsa l desann. Ki ka pasaje yo? Bon, si m pa ta di machin, m ta di yon bato k ap voge sou yon oseyan, epi kapitèn nan, li te gen yon ti kannòt akote batiman an, epi l file ti kannòt la nan dlo, epi l desann nan ti kannòt la. Bon, pasaje sa yo, mezanmi, sa ap devni, wi. Se swa batiman ale aladeriv, se swa li monte sou resif, se swa li koule, li koule an plèn mè. Ere moun Bondye nwi. Ere moun Bondye pale nan koze yo. Ere moun Bondye fè ka. Paske m pral di yon pawòl la, nan dimansyon sali pa w la menm, sali pa w la, ton sali, Bondye p ap ba w legen. Nan dimansyon sali pa w la, Bondye ka al kouche an kwa, menm nan jou maryaj ou, l gate maryaj la. Li fè pandan w chita w ap abiye, epi nèg la pa vini. Men w pa konprann sa, ou nève, ou fache, ou vekse, ou di w pa gen chans. Epoutan yon jou a konn sa. Yo rakonte nou istwa, te gen yon gwoup nèg k ap travay, yon gwoup nèg k ap travay nan yon min sab. Men nèg k ap travay nan min sab la, yo fouye sab la, se yon fòm de kavèn. Y antre anba sab la, antre nèt ale. Epi gen yonn ladan yo, se menm imaj sali a wi. Bondye delege kote yo met manje yo nan kaze kote yo met manje yo a, tout lòt manje yo la. Epi gen yonn ladan yo, Bondye delege yon bèt al pran manje misye a. Li pran manje misye a wi. Lè yo pral rive nan lè pou yo pran lenj, misye mande pouki se li. Misye nève, misye fache. E misye sot anndan tou a tou nève pou l al achte manje. Pandan misye pral al achte manje a, ou konnen sab sou fòm kavèn sa yo, avan yo efondre, yo gen yon ti siyal yo bay. Gen yon ti pochèt sab ki tonbe, se yon siyal. Epi finalman sab la kouvri misye. Nèg ki t al achte manje a sèlman k sove. E sab la tèlman efondre an pwofondè, yo pa ka deboule sab la pou pran kadav yo, nèg yo tou ret la. Sèl misye bèt. E bèt sa a, li gide. Oubyen li telegide. Oubyen yo voye l. Sa fè ou menm ou pa konn sa sa vle di, ou pa konn sa k kontraryete, ou pa konn sa k difikilte, ou pa konn sa k pwoblèm, ou kont. E gen bagay Bondye ap fè ou pa gen limyè pou konprann. Ou joure Bondye twòp, ou pale Bondye mal twòp nan tout kote ou fè jèn, ou fè priyè. Ou pa ka konprann le dessein de Dieu. Ou wè nou sot li yon tèks la, l'ange de l'Éternel dit à Agar, tounen vin jwenn sèvant la pou pran rès kalòt la. Ou pa konnen gen nan nou la, nan dosye nou gon rès kalòt pou pran. Ou gon rès desepsyon. Ou gon rès wont. Ou nan tout gout dlo k sot nan je w yo, ou rete yon 4 gout. Ou fin plen tas la. Paske pwogram nan, pou Bondye leve kanpe, il a fallu que tas la plen jiskobò. Jiskobò. Ou pa wè tas la 3 ka, ou wè tas la 7 uityèm. E malerezman sa se yon pwoblèm. M p ap ka ba nou imaj de difikilte nou yo, de lekòl, de leson ke Dieu voulait enseigner à ses enfants. Si m te gen yon vè plizoumwen transparan, m t ap mete dlo a degre. E nan degre m t ap met dlo yo, li t ap detèmine ki degre w ye. Petèt se sèl mwen menm ki ka wè goblè a 3 ka. Se sèl mwen ki ka wè sa, men malerezman, m pa gen yon vè pou lasanble te kapab obsève. M ap met dlo toujou. Li poko rive. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe. Il a fallu que la course soit. Gon pwogram, Bondye. Bondye gen lè pou l leve kanpe, wi. Men l ap tann. Jusqu'au bord. Petèt, imajine, sè m, ki degre tansyon a ye? Pandan w fatige, pandan w about akò la, il se peut bien tansyon a ka vini. Se pou te kite l. E m ap ba w leson de fontèn nan. Lè y ap lonje bokit yo anba fontèn nan, fò bokit la plen. Yo retire l pou mete lòt. Petèt bokit ou a ka demi. L oblije rete anba tiyo a toujou. Pandan w tounen kalalou. Merci beaucoup. C'est très bien. C'est très bien. M ta swete ke la bouteille. W ap ban mwen lòt. Ok, mèsi, mèsi. C'est très bien. Merci beaucoup. Li posib. Pandan n ap rele, pandan n ap mache nan jèn, pandan n ap mache nan priyè, epi men ki kote tas nou an ye. Nou pa konn sa k rele asidi. Nou pa konn sa k rele pèsistans. Nou pa konn sa k rele pèseverans. Nou pa konn sa k rele kontinite. Nou pa konn sa k rele pwosesis. Anvan anyen, dirijan monte sou chè, li kriye viktwa! Viktwa kibò? Ou an plèn batay, viktwa kibò? Ènmi ap pèsiste, ènmi ap tire flèch sou ou, w ap rele viktwa kibò? Li lè pou n konprann Bondye a de fason metodik. Paske nan sans metodolojik evanjelik la, li lè pou konprann ki degre ou ye. Li lè pou n sispann ap repete de mo kòm jako repèt. Fò n kapab imajine a chak fwa n ap lapriyè, a chak fwa n ap asidi, tas la ap ranpli. Men le programme de Dieu, il faut que la tasse soit remplie. E si m ta poze kesyon aswè a, ou pa ka eksplike ki degre tas ou a ye. Ou pa ka eksplike la nature de ton salut. Ou pa ka eksplike ki degre Bondye kanpe nan dosye w la. Gen moun ki pa ba Bondye dwa, Bondye de anyen. Bondye kanpe a distans, paske li pran tout afè l. Li kwè nan tèt li. Li kwè nan kapasite l. Li kwè nan kote l ap travay. Li kwè nan kòman l ap touche. Men kot maj la? Ki kote pou n jwenn plas? Pou nou plase men sa a ki gen pou misyon pou gide nou pa? Ki kote n ap plase men sa a ki gen pou devwa pou nou dirije vè la direksyon vouli? Ou kwè nan tèt ou twòp, se plis zanmi k ap pale nan koze w. E ki zanmi sa yo gen atò k antoure w la, ki nivo yo? Yo pa menm konn lapriyè, yo ka fè yon deran avè w. M ba w garanti chante yon kantik de priyè la tout dispèse. Yo pa gen nati de priyè anndan yo ka fè deran. Yo ka vin di w sa yo te tande pastè a te di sou chè a. Men prete w jenou. Blayi. Paske nan yon dosye chak moun gen yon kontribisyon wi. Gen moun ki ka pa ka ba w kòb men li prete w prezans li. Li di m la wi, m la wi, m avè w wi, m avè w wi. Ou mèt rele m wi. M te di yon zanmi sa wi. M te di l moun ki dòmi ak malad la, li pi konn soufrans malad la ke moun ki tande nouvèl malad la wi. Moun ki dòmi ak malad la konn konbyen fwa malad la leve pandan lanwi, konbyen fwa doulè a pèsiste paske l dòmi leve avè l. Men moun se nouvèl la yo vin ba li. E imajine ke lòm pa yon transpòtè, pa yon mesaje fidèl ka transmèt yon mesaj 7 sur 7, li fò l mete yon aksan ladan l. Petèt nan pèsistans ou, li eksite pou tas la avanse. Ki degre l ye? Li twa ka. Petèt ou menm aswè a, ou ka a twa ka. Bondye a twa ka nan vi w. Men Bondye pa nan negosyasyon. Bondye pa nan patenarya. Il a voulu que la tasse soit remplie et remplie jusqu'au bord. Epi apati de ce moment, dosye a nan men Bondye. Li pa bezwen pou y al mete anyen ankò, apa de dlo pi sa a k ap ponpe pou plen tas la. Li pa bezwen al mete okenn dlo sal pou vin polye. Non, li pa vle. Afè Bondye, atravè tout lè sent ekriti ou ka antrevwa, Bondye pa janm vin bonè nan dosye. Les sœurs de Lazare disaient, Seigneur, si tu étais ici, mon frère ne serait pas mort. Sa vle di Jezi vin ta. À côté de la piscine de Bethesda, les malades attendaient le mouvement de l'eau parce que la Bible déclare un ange descend de temps en temps et agitait l'eau. Et le malade qui descend premier de la piscine fut guéri, kèlkeswa sa maladi. Men Jezi ki vle ba yon lòt leson, li kite anpil malad geri al lakay yo, men gen yon nèg 38 an. E l vin pou li menm. Paske nèg sa, li pa nan òd ajite dlo a li menm. Li nan òd pran ton li. Lève-toi, marche. E se sèl malad ki geri san l pa mouye. Sa vle di lè w nan pwogram Bondye, sa fè yon moun ki konn Bondye konn lapriyè, li pa ka anvye sò moun. Paske sa Bondye ap fè pou li a se yon bagay inik. Sa Bondye ap fè pou li a, li p ap wè l nan men moun. Sa Bondye ap fè pou li a, se quelque chose inimaginable. Sa vle di lè yon moun ap lapriyè, tout anvye, tout jalouzi wè nou gen, ki se yon pàn Bondye nou ye. Nou gon mankman de Dye, nou gon privasyon de Dye, paske tas la pa plen. E lè tas la plen, ou satisfè. Lè tas la plen, ou pa ka mete w nan kolòn moun k ap devore de moun tas ou a plen. Yo mèt di sa tout moun di, yo pa p janm tande sa w te di, paske ou menm tas ou a te plen. Tout moun pase sou li, yo pa di bonjou, yo frape, se pa ou. Ou menm avè l. Li mèt te gen lemonn antye pou li, li pa deranje w. E nou menm n ap tann Bondye nou menm. Entèl gen yon ti bagay, li gen yon ti pitans, yon ti fasilite nan lè pa l la. Men nan lè pa m nan, li konn sa m ap gen mwen menm. E mwen m devan Bondye jiskaske tas mwen an. M p ap pran demi. M p ap pran twaka. M devan Bondye mwen menm. Tout moun ki vle ale, yo mèt ale. Tout moun ki vin plen konntenè, yo mèt fin plen ale. Mwen m devan Bondye mwen menm, paske m antrevwa ke tas mwen twaka, m ap tann a chak moman pou mèt la mete yon bagay ladann. Paske konsiy ke m gen avèk Dye, il a fallu que la tasse soit pleine jusqu'au bord. Sali pa w la, yo p ap ba w tas la demi. Men ou menm ki dans le programme de Dieu visite, je vous exhorte ce soir à être fidèle jusqu'à ce que la tasse et pas seulement remplie, mais remplie jiska devè. E la mèt la ap tann ou. Gon bagay mèt la pral fè nan vi w la, fò tas la plen. Li pa pral fè l pou ke tas la demi, pou ènmi an vin di. Bondye pa nan vin di. Ou wè lè Jezi di Mat, ôtez la pierre. Li reponn, paske l konn sa k ap pase la a, kavo a fèmen, e kò a gentan tonbe an pitrefaksyon, pa gen okenn chans danyen la a. Mat di, Senyè, il sent déjà. Nan Levanjil selon sen Jan, chapitre 11, vèsè 39, Jezi di Mat, woule wòch la. Men, le Maître paraît insensible. Paske Mat sot fèk pèdi frè li pa gen fòs pou mèt la di l woule wòch sa a. Non. M ta renmen w wè delikatès mèt la. Paske gen de kontribisyon mèt la ap mande w. Li bezwen yon jès nan ou. Li bezwen yon bòn volonte. Li bezwen ou aksepte sa. Li bezwen yon soumisyon. Se sa Bondye ap tann nan ou. Paske si w swiv vèsè a byen, li di, il roula la pierre. Tandis que dans un premier temps, il dit à Marthe, ôtez la pierre. Epi pi ba, li di, il roulait la pierre. Sa vle di Bondye gen yon konbit l ap fè, men l ap tann nan ou la bòn volonte. Bondye ap tann sèlman di w, ou di w pou ale, sèlman di w pou ale. Ou menm ou te gentan rebèl, ou ta twò long, m pa prale, m pa sesi. Ou rebèl twòp pitit, obeyi. Obeyi kwè. Pou ke Bondye kapab jwenn ki kote, nan ki fasad pou l antre. Ou fèmen tout pòt. Kote Bondye ap ye? Ou fèmen menm fenèt. Ki kote Mèt la ap fè entèvansyon la? Gade kòman vèsè a bèl. Li di, il roulait à la pierre. Il a écrit ILS. Sa vle di yo plizyè ki met men. Bondye ap tann pou l ba w, pou l ba w men. Men w rebèl twòp. Bondye sèlman vle w di w pou ale. Epi lè w gade nan wout la, yon kolonn moun swiv ou. Li sèlman vle w di w pou ale. Gen moun la, se yon wi Bondye ap tann nan bouch li. Gen Bondye ap tann yon non. Gen moun Bondye ap tann nan bouch li pou l di m pa pwale. E pou Bondye entèveni. Men gen bagay Bondye pap di w li de fwa. Paske pou jan Bondye enstwi w, repons la nan bouch ou. Ou mèt pran pou w al priye, ou tante. Bon m pral nan lapriyè. Non monchè. Pou pwovizyon k anndan w, ou te dwe bay repons lan la. Pou depi tan w ap mache legliz, pou depi tan w konn Bondye, ou pa t dwe di w pral priye. Ou tante. Se pou te gen ase de kouraj evanjelik ou, epi pou w ka disène, di non, sa se pa l. Sa se ble. Ou pa di m pral gade. Nan al gade ou al wè a, sa vle di pandan tout tan w t ap pase se sou de tan gaspiye, ou pa pran anyen. Ou t ap ede yo chante, ou t ap ede yo bat men, men ou pa t fè okenn pwovizyon. Gade sa k rive disip yo lè Jezi ap monte nan jou Asansyon sa a. Jezi ap fè yon reyinyon a nèg yo, yon gwo reyinyon. Yon reyinyon ki va debouche sou separasyon. Paske langaj mèt la, li di chanje. E lè nèg yo wè langaj mèt la chanje, nèg yo tèlman sezi. Dans les versets 5, 6, 7, 8 de Actes des Apôtres chapitre premier, gen youn nan nèg yo leve men li, Mèt, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Il dit, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité, mais vous, vous recevrez une puissance. Nèg yo an reta. E nan jou Asansyon an, pandan mèt la fin pale, epi pye l pèdi tè. Nèg yo te dwe gon matirite pou jere sa. Yo tèlman pa ka jere pye pèdi tè a, tèks la di, ils avaient les regards fixés vers le ciel. Nèg yo gaga. Kot tout enstriksyon mèt la te ba mesye yo? Kot rezirèksyon de Lazare? Kot rezirèksyon la fille de Jaïrus? Kot rezirèksyon le fils de la veuve Naïm? Kote dlo chanje an ven, kote yo? Nou gon koleksyon de zèv pou n fè wi la, pou n ka jwenn matirite a, pou n ret anndan sali a. Mèt la fè twòp bagay devan w. Ou te lè pou te chanje klas, ou pa t dwe rete elèv de la classe enfantine, anyen fò w kriye, ou se yon pwotestan kalalou. Ou wè yo pran yon gran plezi pou fè w kriye. Yo wè w se yon kalalou. Je w toujou mouye. Epi yo pran plezi nan dlo a, ou toujou gon seren nan dlo w ap bay. Ou ta dwe sezi yon matirite ou solid. Pa gen okenn dlo k ap vin bare w pou w pa konprann sa. Se pou je w kale. Paske ou pa gen yon manman avè w, ou pa gen yon mari avè w, ou pa gen yon gran frè avè w, ou menm plis ou menm egal ou menm. Ou gen yon ka de mòtalite, ou gen yon kadav ki tonbe sou ou, ou pa ka pran pòz ap kriye. Se ou menm ki tout. Te gen yon dam ki gen mari l mouri. Pandan mari a mouri, dam nan je l klè, l fè pwovizyon levanjil li. Li pa ka kite yon kadav vin fè l pèdi kontwòl li. Mari a mouri, li menm ki mare bann machwè mari a. Epi l ranje l, ranje l, ranje l. Epi l ranje yon sal datant, met chèz, met chèz, met chèz, met chèz. Li kloure pòt. Ou konnen lè moun ap kouri vin ede w, nan pede vin ede. Li tou ala chèz sa a. Nan vin ede. Li tou ale a boutèy sa a. Nan vin ede w la. Li tou ede tèt. Medam nan fin ranje tout bagay, sal datant, chèz. Moun demare. Chita la tande. Men chèz la chita la. Nou pa gen okenn lòt kote n ap vin penetre pou n al a dra. Pòt kloure. Chita la. Bay pi aje a limit li. Bay, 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 renmen, renmen sa yon chèz pou l plake dèyè l la. Renmen sa. L ap vin double pèn ou paske lèzòm seront insensibles. Men byeneme, m egzòte w aswè a, kòm nou la tout jou yo, men m egzòte w aswè a pou boukle tay ou. M egzòte w aswè a, premye priyè a se ou k pou fè l. Ou wè gen de ka de mòtalite, gen ka de dekonpozisyon, premye swen se lakay pou l soti. Medsen pral vin fè dè zefè segondè, men premye swen se ou, twalèt la, anpil medam k ap travay nan nursing home, gen de lè malad la, pasyan, li konn mouri nan men yo, yo benyen l, yo mete l pwòp, rès la pou anbilans. M pa konn kilè w ap pase men nan syèl, ou ka wè kote w prale. Pa bliye w anndan le salut. Salut ki ba w dwa pou Bondye antre nan dosye a. Fò tas la plen jiskobò, men l ap vide. E imedyatman tas la rive nan nivo plen jiskobò, konn a jwèt pou bon. Pa gen okenn kouzen k ka vin la, paske sa depase kouzen. E m sonje nan dosye Danyèl la, tas la te tèlman plen jiskobò, ti demach Dariyis pa ka regle anyen pou Danyèl. Malgre tout demach Darius fè, gon degre w ye frè m. Gen moun ki pa ede w, e pa mechanste non. Bondye bloke l, paske sa gran pase l. Bondye pa bay dwa pou okenn kouzen vin pale la, menm si l te milyonè. Jwèt pou Bondye. E Darius rive nan yon degre, lè l wè tout demach li fè pa ka pa abouti anyen, epi l di, Daniel, puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance te délivrer de la griffe des lions. Patisipasyon w a, se al kouche tris. Patisipasyon w a, se al dòmi ajen. Sa vle di gen moun nan dosye pa w la, l ka kriye sèlman, men l pa ka fè anyen, dosye a twò lou. Sa fè m mande w, ou kapab imajine, ou kapab espesifye spécificité dans le salut oubyen diversité dans le salut. Ki tip de sali ki nan men w? Paske ou se yonn ke Bondye ap prepare pou yon apèl. Ti pwotestan wòwòt pa ka priye avè w ou menm. Ou se yon wo nivo, ou se yon prela nan Bondye. Gen nan nou la nou tèlman prela nan Bondye, gen de dosye Bondye voye zanj vin priye avè. Nou konn non legliz la, yo pa ba nou okenn kowòt, okenn priyè. Epi syèl la voye de zanj vin fè nwit la avè nou. Tout nwit la la ou te gen yon zanj ki te vin wè w. Sa se lè l pral jou a wi l ale. Tout nwit la l te la. Priye avè w, chante nan kay la, pirifye dlo nan kay la. Gade, gen nan nou ki konn ret nan yon katye, poutèt ou menm, gade, le syèl a syeje katye a. Ke Bondye kapab fè w aswè a pou idantifye les dimensions de ton salut. Que le Seigneur vous bénisse. Ou menm anvan anyen ou fatige, anvan anyen ou anvi kite sa, anvan anyen ou anvi vire do w. A sipoze ke ou ta yon kapitèn, ou toujou gen tandans desann bato a e lage pasaje yo a la deriv. E gen yon sekrè m vle pataje avèk nou aswè a, lè w wè Bondye te fè w apèl, anndan apèl la epi vi w tou trase. Respekte apèl la epi vi w tou fo. Gade, vi w tou fòmile an respè. Gade, derespekte apèl la epi vi w tou derespekte tou. E moun ki resevwa apèl de Dye, Bondye pa pral kite l al drive, al pandye, ap pede lonje men, jamè! M ba w garanti, al fè sa Bondye te ba w fè a pou w wè si w pa domine lavi a avèk tout revè lavi a genyen. Reponn prezan! Fè sa Bondye te ba w fè a nan tout entegralite l pou w wè si Bondye pa montre w longè l. Ou antre nan le salut, le cercle du salut. Anndan sèk sa a, m poze w kesyon aswè a, ki tip sali ke w genyen? Ki tip de sali? Genyen depi nan vant je Bondye wè l. Ou pa wè ou kòm yon moun k ap fight. Ou pa ka dirije w vè sali pa w la. Ou son moun gade, ou pa gen referans, ou son benevòl. Nenpòt timoun ka fè w kriye. Nenpòt moun ki pa menm konn anyen nan anyen, li ka panike w. Rele w nan telefòn, ba w kout telefòn anonim, voye pwen, nwi w nan travay. Gade, lè w konn enpòtans sali sa a. Lè m di sali, le sèk, anndan sèk sa a, epi w ka idantifye nan tout eleman k anndan sèk la, ki eleman ki pou ou, ki pwòp a ou menm. Lè w fin idantifye eleman ki pwòp a ou menm nan, ou se yon moun chita. Eleman sa mèt mechan, malveyan, ou pa pè l. Paske ou konnen ou menm, ou gen yon tèt a tèt a Bondye. Pa mande Bondye ou te gen yon talan oubyen ou te gen yon don Bondye te ba w fè l, epi y ap make w avè l. Bondye pral vin plase w wi pitit. Paske Bondye li menm, gade, lè w wè l te ba w fè yon bagay, epi lèzòm pa vle idantifye, se nòmal wi pou lòm pa vle idantifye sa k nan ou a, se pa li yo te rele. Men lè l vle met mechanste l pou l bare w, se pa ou l wè, se yon kouzen l, se yon fanmi l li wè. Olye de, li wè nan ou talan an, men l pa prevwa w. Ou pa ta imajine kòman ke la haute instance céleste ap vin plase w. Ou pa bezwen fight. Ou pa bezwen reklame dwa. Ou pa bezwen prezante endiferans. Nouri anndan w la bòn volonte. Epi kite yo fè bagay la an moun pa, an fanmi. Y asyeje chè an nèg pa. Depi dig dantan se menm yo menm nan. Yo pa fè plas pou pèsonn. Lesyèl pral gaye bann nan. Paske lesyèl li menm, il voulait élargir l'espace. Se pa depi dig dantan, se mwen kot relèv la, kot lekòl la, kot fòmasyon an, kot ekip k ap vini an, kot moun nou prepare yo. Li pa ka dig dantan, se nou de ti grenn nan. Se pa pou nou, chè a ye. Se pou nou fè plas. Élargis l'espace de ta tente. La promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre. Nou ka santi gon blokis. Tout kote ou pase, nan tout legliz ou pase, prèske de ti grenn nan k la depi dig dantan. Sa se yon blokis li ye dans le travail de Dieu. Kot relèv la? Kot jenerasyon fiti la? Kot moun k ap prepare pou vin pran mikwo a nan men m pandan mwen m pral chita a? Fò m met nan tèt mwen m pral chita. Paske si m te konvèti a 17 an daj e kounye a m blanchi, m an wout pou laba. Men èske pandan m an wout pou laba, m tou ala mikwo a tou? Il fallait laisser le micro à sa place. pour faire place à celui qui vient après moi. Mesye, lojik sa, verite sa, nou pa ka nye l. Il vient quelqu'un après nous. Il a fallu préparer la place pour celui qui vient après nous. E Bondye, lè l deplwaye banyè sali l la, li konnen gen dèzòm k ap vini. M sonje Eli t ap plenyen lè l gade alèyini, l pa wè pèsonn, epi l kriye nan pye Bondye, li di, Seyè, yo tye tout pwofèt yo, mwen sèl ki rete. Letènèl di, non, Eli pa t twonpe yo. Gen 7000 òm nèf. Ou pa kwè gen nèg nèf ki pral vin pale nan mikwo a? Nèg nèf ki pa souye, nèf! E ki vin pral pale avèk pèsyazyon. Mwen m kwè sa avèk tout fòs mwen. Gon jenerasyon ki pral vin aprè m. Sa fè mwen menm m prepare yo. Nan seminè m pale avè yo, nan kwazad m pale avè yo, nan rankont tèt a tèt m pale avè yo. M fè yo konnen, pinga yo janm siplante moun, men mache sou tras yo. Pa vòlè anyen nan men moun. Pou w pa ka idantifye sa k nan men w nan. Pou w pa ka bay eksplikasyon sa k nan men w nan. Pou w pa ka di sa k nan men w nan kote w jwenn li. Se sa m bay a jenerasyon pa m nan k ap vini an. M di yo nèg onèt la p ap janm al kanpe sou ansyèn rin. Nèg onèt la p ap janm ap mache nan yon raje pou l wè yon sòl pou l al met blòk sou li pa li ki te fouye fondasyon an. Si l bezwen fè yon kay, se pou l al nan yon tèren vyèj. Epi pou l bay kout pikwa l fouye fondasyon, fè sòl epi mete blòk si l vle, fè kay si l vle, men se li ki te kòmanse. Se sa m di jenerasyon pa m nan. M preskri jenerasyon pa m nan la soumisyon. La soumisyon se pa yon lachte l ye, okontrè se yon grandè dam lè yon moun soumi. Gen moun ki konprann lè yon moun soumi se yon feblès. Ou konn rive nan yon legliz, ou wè de zòm ap travay, lòt la soumi pou travay la ka ale. Li met tout dwa l de kote. Men jodi a si nou fè reklamasyon, n ap depatcha lèv Bondye a. Pou n aksepte soumisyon an. Pou n pa deranje imaj sali a. Paske imaj sali sa n gen devan nou la, kote ke Bondye al pran w lekòl, kote nan fanmi w pa t gen yonn ki te la pou sanble anyen, nou tout menmman parèyman. M t ale nan yon fanmi ki te gen yon lanmò, tout moun ap kriye, pa gen yo yonn ka di ki dat antèman. Ka mare vant li, dlo nan je l, mouchwa nan men l. Fòk gen yon valè, fòk gen yon tèt. Fòk gon moun, apati de li menm, apati de arive l, epi yo di antèman mèkredi. C'est la référence familiale. E Bondye, nan mizèrikòd li, li fè sa nan ou. Ou menm sa a, anyen k gen nan fanmi an, yo blije di w sa. Yo menm ba w kenbe kòb. Gad bagay Bondye fè. Se toujou dimansyon sali a wi. Sali ke Bondye rantre w anndan n nan, li repare w. M ta renmen chaken de nou kapab idantifye l'importance du salut. Le salut pa sèlman le ciel non. Le salut concevoir la réparation totale de l'être humain. Gon fason Bondye repare w, li vin fè non w sanble yon bagay. Gen de moman yo mèt di non w 20 fwa li pa sanble anyen. E non w pal. Men dans le salut Dieu a gravé ton nom. Lè yo di grave a, li pi fò ke ekriti wi. Li pi fò ke ekri, paske sa li anfonse. E sa ou ta dwe konprann. E se an mezi ke ou idantifye sali a, ou pral dekouvri apèl la tou wi. Se anndan solidite sali a wi, pou jwenn tras apèl la. Ou wè la parole de Dieu dit, Moïse leve en Egypte dans la plus grande civilisation. Men l anndan yon sali, e anndan sali a, li jwenn tras apèl li a, ke nou kapab dekouvri nan Épître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Se yon onè wi, être fils de la fille de Pharaon. Men li pa onè pou nèg ki gen yon apèl. Paske apèl ke Bondye fè w la, li pi gran ke kòb w ap touche. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke ki kote w ap travay. Apèl Bondye fè w la, li pi gran ke nan ki inivèsite w lekòl. Paske apèl la, li gen otorite sou ou, li ka met men sou ou nenpòt kote w ye. E si nou kapab idantifye l'importance de votre appel oubyen de ton appel, ou ka wè Bondye yon lòt jan e ou ka fè levanjil la avèk plis de vivasite. Paske apèl Bondye fè w la, li pi wo ke pèsekisyon ou genyen tout jounen w ap pede pale de pèsekisyon. Pran apèl la o serye pou wè ke pèsekisyon te sou le plan fetich, li te sou le plan malefik, li te sou le plan familyal, li te sou le plan ansestral, pou wè si apèl la pa monte sou tout. Paske apèl la se rapò dirèk ou gen ak Bondye. E gon jan Bondye kale je sou ou, Bondye ap rale w vini, epi l ba mechan yon je retrè, mechan oblije antre nan kokiy. Mechan antre nan kokiy a tout balèn ki nan men l. Mechan antre nan kokiy li devan tout mèch lanp lwil maskriti, l ajenou devan l nan, epi syèl la kale je sou li. Paske ou menm ou fin regle afè w ak Bondye, m ba w garanti, fin regle afè w ak Bondye pou wè si Bondye konn nan griyen dan a mechan. E lè m di mechan a kèlke nivo, wi. Gen mechan w konn gen, se mari k dòmi dèyè do l ak mechan menm. Ou konnen mechan se malveyan l non. Kèkfwa mechan li anndan menm, nan menm sikui avè w, dòmi lere, manje nan menm veso, epi se yon mechan degize. Ou pa konn sa non, men ou pa konn si mechan ta pre w konsa. Li moute tant li tou pre w. Men pou w pa pè l, fò w ranje kondisyon ak Bondye. Pou w pa pè reyaksyon mechan, fò w tounen nan koral la ankò. Paske Bondye, kontribisyon Bondye bezwen nan men w pou konsolide oubyen pou solidifye apèl ou a, se nan koral la pou w tounen. Se pa nan mache nan priyè, mache nan priyè, monte desann, nan jèn toupatou, se tout kote ki gon priyè se ou. Sa w genyen, w ap fè yon pelerinaj, ou te tchwe moun. Ou mache nan priyè twòp. Se tras apèl la pou w chache. Ou pa wè yon deklarasyon ki fèt nan Jenèz 16, lè Sara ap maltrete Aga. Pandan Sara ap maltrete Aga, Aga kouri l kite kay la pou Sara. Aga pran lari, Aga al lage kò l bò yon dezè. Epi Labib di, l'ange de Letènèl di Aga, sa w ap fè la a, pitit? Kote w soti w rive la? Epi Aga reponn, li di, m ap kouri devan kolè metrès mwen k ap maltrete m. Lanj lan di Aga, Tounen vin lakay la, vin imilye w. Li ta di l mache pi lwen. Sa l di l? Sa l di l? A, li danjre wi lè Bondye di l tounen an. Li fè w konprann Bondye di l tounen pou l mennen l ba metrès la, pou metrès la chante antèman l non. Li di l tounen. Pou dosye a ka nan men Bondye totalman. M ta renmen w li bèl tèks sa wi pou ka konprann li. Lè Bondye mande w imilye a, e pa yon lachte non. Lè Bondye mande w imilye a, se pa livre l livre w non. Li bezwen fas. Ou pa gen bagay yo di w vire fas. Vire l sou do. Ban n pa devan. Ban n sou devan. Bondye bezwen fas dosye a. E m ta renmen w konprann aswè a. Ke chak moun nan priyè, vous devez identifier les exigences de Dieu. Sa Bondye di m? Li te di Aga tounen, ou menm sa l di w? Gen moun Bondye di l kite lajan pou li, pa mande l kòb la ankò. Frè m, m ta renmen nan priyè w pou al idantifye kisa Bondye. Gen moun Bondye di l sispann pale sou koze sa ankò. Paske syèl la gentan reyini sou dosye a, gon gwo reyinyon k ap fèt sou dosye sa, ou menm yo mande w silans. Pa pale de bagay sa ni a zanmi w, ni a pitit, pa pale de bagay sa nan kay la menm, paske syèl la chita an seyans ekstraòdinè sou dosye a. Ala bèl sa ta bèl pou chak moun la. M ap gade la ta idantifye ki egzijans Bondye fè, sa Bondye mande. Epi pou l egzakteman, pou wè si lesyèl pa ba mechan yon leson. W ap joure avè l, w ap fè deran. Gen de lè w vin fè yon solo legliz, se yon pwen w ap voye. Yon solo w vin fè pitit. Ou vin beni asanble, ou vin beni tèt ou tou. Ou pa gen okenn pwen w ap voye. Ou voye pwen twòp. W ap fè yon ti prèch, gen tout moun konn a ki moun w ap pale. Pa fè bagay, pa fè bagay konsa. Ann travay onèt, pwòp, e pou n lese les bras puissants de Dieu aji. M pral li pou ou kote lanj de Letènèl mande Aga pou l tounen. Pa kouri, tounen vin jwenn metrès la pou l ba w rès kalòt la. Mwen m pap pale a lach yo non. M ap pale avèk lè kè brav. Nan men w konprann, zòrèy Bondye sansib. Li tande, Bondye li rekeyi tout kri w yo. Kri an plen jou. Kri an plèn nwi, kri ki transfòme an soupi, tout nèt devan Bondye. Men sèlman soyez donc attentifs pou obsève les exigences de Dieu. Kisa Bondye di m? Ki konpòtman Bondye preskri m nan dosye? Mwen menm se yon bagay ki eksite m lè moun ap pale pou l di men sa plizyè moun di l. Ou pa ka nan plizyè moun di, dayè nan plizyè moun di gen opinyon kontrè. E nan plizyè moun di a, ou p ap janm soti avèk la solisyon. Nan plizyè moun di a, gon kontwevès. Nan plizyè moun di a, menm jan w wè nou diferan. pa nati de po, nou diferan pa gwoup sangen, nou diferan pa konpòteman, nou diferan pa tanperaman, se konsa nou diferan pa opinyon. E lè w kite plizyè moun pale nan koze w, ou ka devye e l ka trè difisil pou w entendre la voix de Dieu. Paske gen moun l ap pede pale a, li pa chita sou anyen. Se pawòl la l gen menm, se branch pa l sa. Se metye l pale nan tout koze, epi l gon pretansyon ke l gen lasolisyon pou tout kesyon. Se yon pretansyon l gen, mwen m pap ba moun sa dwa pou l di anyen nan koze, m pito ranvwaye dosye a. Gen moun ki pa chè pou sa, gen pwotestan ki pa chè pou sa menm. Li la nan lakou legliz la, l ap obsève lè gon aktyalite, se li menm menm, se yon demachè li ye. E se li ki pou se yon kourye li ye. Pou bagay la k pase legliz la, pou li gentan fè l rive a yon vitès. Gon bagay ki pase legliz la la, epi li gentan rive avan w rive lakay ou. E nan bouch ki moun sa? Moun ki pa menm konn Bondye. Li lè pou n disipline, m ap pale moun k anndan sikwi sali a, pou n disipline lavi nou. Gen de koze, gen de dimansyon pawòl, li pa t dwe nan men menm frè w paske li pa konvèti. Men nou pa konn sa. Lè apot Pòl kanpe l di afin que vous discerniez. Le discernement va ba nou dwa pou n konnen gen moun ki pa gen dwa pale nan koze nou. Ou pa ta ka kretyen la lapriyè pou koze w tèlman rive lwen pou l rive nan bouch moun tabak. Pou l rive nan bouch tafyatè. Se kretyèn ou ye, ou gon dimansyon levanjil nan Bondye, ou gon klas w ap fè nan Bondye, ou wo, e le syèl konn ou wo. Ou poko wè lè kretyen wo ap reflechi. Gade, li tèlman reflechi nan separasyon, nan pataj la, epi li di ou pa bezwen fatige w pou mwen. Li fyè deske tout moun jwenn, sa pa pwoblèm pou li. Epi Bondye li menm li pral fè yon bagay espesyalman pou li. Se yon nivo m ap di w la wi. M t ap gade yè pandan m fè yon kwazad lakay an memwa de konvèsyon mwen, e sa fè m 36 an de konvèsyon. Epi m bay manje, m fè kwazad la, gade M fè yon tribin ki koute anpil lajan wi. Epi m ap gade de moun ki vini. Moun nan sèlman vini pou l ban mwen, men l pa konn sa k ap fèt la. Mwen m gon jwa pou sa k ap fèt la, se m konn sa k ap fèt la, sa l ye. Men li menm li sèlman la, li la li menm, men li pa konn anyen nan anyen. Li pa konn anyen nan anyen, sèlman l la. Non! Mwen sa m ap fè a, m depanse fou. Paske n'était-ce pas sali sa m antre anndan nan, alèkile yo ta ka site non m wi, men dans les rangs des défunts. Telor, men defen. M te desede lè moun al nan simetyè, li ta wè kilè m te desede, à quel âge. Men le fait que m antre anndan sikwi sali a, jusqu'à présent je suis encore là. Sa, m pa gen anyen m pa fè pou Bondye. M sot fè 49 jou deyò la. M te gen yon pwogram 7 semèn. 3 semèn Montréal, 3 semèn Miami, yon semèn Orlando. E m planifye lè m antre lakay la, m pral fete. M pral fete konvèsyon m, m pral fete anivèsè nesans yon pitit fi m, m pral fete yon jèn gason m k al nan bakaloreya ki reyisi. Epi m melanje 3 fèt sa ansanm, paske m santi ti vwa nou, ti vwa nou. Gade, m mande Wedson pou l al fè yon temwayaj devan moun yo pou remèsye Bondye. Misye pa di anyen. Potorik gason sa, 21 an daj. Misye ta pale, gade, li ta vomi sou moun yo. Se lè w ap gade les bienfaits de Dieu, se pou degobye. Lè w ap gade sikwi sali sa, kan fè mwen dan yon bokal, epi nou ba poul la depi, li mèt, gade, li mèt beke bokal la, li p ap ka fè l anyen. Okontrè se bèk li. Bon, si w pa gen pou pale pou Bondye sa, se pou w ta delire, se pou yo ta sonnen klòch sou ou. Ou ta tèlman di bagay. Lè w ap gade de moun ki gen menm laj avè w, sa lavi a fè yo. Demwazèl gen menm laj avè w, gentan sou 3 pitit, yo pa konn papa yo. E w menm jiskaprezan diyite w la. Bon, pou mwen, sa w ap di Bondye sa ou menm? Se pa ti kras fete m sot fete la non. Gade, m ap gade sali a, enpòtans sali a, m ap gade Bondye sa k pase pran vye mwen. E m ap reflechi sou yon refleksyon de 12 an. Kote ke Bondye, dans la nuit du 1er au 2 août 92, li transfere m de Gonaïves à Port-au-Prince. E kote Bondye transfere m nan, nan ri kote m te rete a, se wout dlo a menm. Alò, ou wè prévision de Dieu. Ou wè prescience de Dieu. Bondye gentan epanye yon danje de 12 ans. E m ap sonje la nuit du 1er au 2 août 92, kote yo voye yon gwo Chevrolet vin ranmase depi sou panye asyèt jis nan dènye grenn chosèt. Yo voye machin nan vini. M pa ta ka imajine sa Bondye ap fè la. Gen bagay Bondye fè nan vi w, w ap bezwen dèzane pou w ka gen yon ide. Gen bagay Bondye fè nan vi w maten an, men w ap vin konprann nan 15 an, 20 an. E se konsa tou, ou konn fè yon erè, nan lè w fè erè a, ou pa konn se erè l ye, se aprè 20 an ou pral wè se yon erè l te ye. Gen nan nou la gen ki pèdi 10 an nan vi yo, ki pèdi 5 an, pèdi 15 an. Gen nan nou la ki pèdi la plus grande partie de ta vie. Yon erè w te fè, epi l desann ou byen ba. Ou mèt ap fè ti lakwobat, fè ti mouvman, ou gen 10 an sot nan vi w. Lè w te fè l la, pou ou se te yon eksplwa. Tout moun ap aplodi w, men ou pa t gen zye pou te wè se yon echèk. Se yon echèk li ye. Malgre ou t ap souri, ou te konprann se yon eksplwa, tout moun ap bat do w, ap aplodi w. Men sous les yeux de Dieu, se yon erè sovaj. Men byeneme nan Leseyè, m pa ka konprann sa non. Se pou m te lote nan ran kadav. Men Dye, pa le fèt ke anndan sali a, epi l fè m yon apèl, li antre avèk mwen Pòtoprens timidman. An 84, m kòmanse preche Pòtoprens. Epi an 92, apre 8 an, m ap preche nan Pòtoprens, epi 8 an, mèt la definitivman, l antre avè m. E sa fè anyen m ap konprann enpòtans antre avè m. M gen manman m, m gen 4 moun ki te dwe mouri otomatikman nan bagay la. Men Bondye, nan gras levanjil la, l kouvri yo. M gen manman m, m pase al chèche manman m pou l regle afè linèt Pòtoprens. Pandan l ap fè dewoulman linèt la, epi m santi yon vwa pale nan kè m di, pa kite l tounen Gonayiv ankò. M pa di l sa, ou konnen granmoun toujou bezwen otorite granmoun li, ou konprann? Li lakay la. Men tout jounen l ap fè kont avè m, l ap joure m. Gen lè m toujou ki dènyèman gen moun ki te fè m kado 48 valiz. Epi m ap ba moun valiz, m ap ba moun valiz, m ap ba moun valiz. M pa prevwa m ba menm yonn lakay la. M ap bay, m ap bay. Lè manman m wè moun ap pede, desann a valiz, desann a valiz, desann a valiz, desann a valiz. Li monte pou l vin meprize m. E l meprize m, mwen petèt, antanke manman. Ou konprann, yo pa ka konprann ordre de partage, ordre de séparation. Gon separasyon bò w fè, ou pa gen anyen ladan l. Lè fwa nou foure men nou, nou deranje yon sistèm. E Bondye gon bagay li t ap fè pou ou, se pa nan sa non li t ap fè l la. E nan grandè Bondye, lè Bondye ap fè yon bagay, li fè l nan otorite l, nan fòs ponyèt li, men ou menm nan lafourad. Epi yo mete w deyò nan pwogram nan. Manman m joure m, m pa di anyen, m fè yon rès apremidi a twouble. Apre sa, m di manman, depi m piti, w ap nwi m. E malgre m lakay yon granmoun, w ap nwi m toujou. Pandan m apral vini, l al bare m kote m ap desann nan machin pral ayewopò. Epi l di m, Telò, M pa ka granmoun mwen ak timoun ankò. Li lè pou m al lakay mwen. Bon, m ranmase fòs mwen pou m di l yon pawòl. M di, manman, ou konn sa m ap di w? Ou wè kote w ye la, pou mwen menm ou la nèt pou toujou. Si w vle ale, ou mèt ale demen ou menm. Men mwen menm ou la nèt. Enben, lè boulvès yo, manman m kriye. Li pa ka kenbe yon telefòn nan men l, men l ap tranble. Li wè lanmò l, manman m se yon andikape. Li pa ka defann li, li t ap mouri nan dlo a. E malerezman, m pa t ap ka fè antèman. Paske Gonayiv yo lote kadav. E fè yon antèman kolektif. Gen bagay Bondye ap fè, se pa tout bagay Bondye ap fè, revele yo ti kalbas tèt ou twò piti. Gen bagay w ap vin konprann li wi lè Bondye flache w. Men twò bonè pou w konprann sa. Le mystère de Dieu frè m. Kèlke etid nou fè, nou pa ka antre nan mistè Bondye. Nou wè eksperyans dòm, nou wè sa lòm te di nan papye, men quelque chose de Dieu, quelque chose divine. Èske nou ta ka imajine mwen menm, nan 12 an Bondye antre avèk nou Pòtoprens, li epanye m de lanmò, li epanye m de kadav, li epanye m de kò ki pitrefaksyon nan labou. M pa ta ka imajine sa. Men Bondye li wè. Sa fè David ekri nan le Psaume 139, Lorsque je te fus dans un lieu secret, tes yeux me voyaient. Èske w ka imajine depi ki lè Bondye wè w? Sa fè lè n ap fè cure d'âme, moun pral de mezon an mezon al priye a moun. Fò n ta gen yon ekip moun fòme wi. Paske gen de lè n al fè cure d'âme, nou monte sou moun yo a cheval, nou pa konn kòman pou n fè yon galri, nou pa konn kòman pou n kòmanse yon bagay avèk yon moun, nou konn monte sou moun nan, nou monte sou li mal. Moun k ap al de mezon an mezon, yo mete yo sou yon fòmasyon tou wi. Paske gen moun ou wè k payen la deyò nan monn nan la, zye Bondye sou li wi. Non sèlman zye Bondye sou li, Bondye epanye l. Bondye konn epanye l nan yon gran danje. Li tèlman vwale l pa gen limyè pou l konprann sa. Li konn se lwa yo wi. Pandan l wè l sot nan gran danje sa, epi li jete dlo wi. Li jete dlo, li rale mouchwa l. Yo, sa m pa wè yo. Bondye ri. Paske Bondye wè l nan yon inyorans fonse. Bondye wè l pa konprann sa vre. E l pa gen limyè pou l konprann sa. Paske lwa pa ka fè sa. Lwa pa gen otorite pou fè gwòsè mèvèy sa. Gen bagay Bondye fè, lè je w vin, lè je w vin klè. W a ba tèt ou yon disiplin, menm jan David te di, Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Li pase nanm ni lòd pou beni Bondye. Paske li benefisye de Dye, de grann gras. Lè w ap idantifye les dimensions de la grâce de Dieu, gade, ou ta, gade, ou ta santi, gade, ou ta sèvi Bondye avèk tout sa w genyen, lajan, tout ceci, cela. Menm jan otè a di, De ma vie mon temps, mes biens, à ton gré dispose de moi, mon être entier. Gen moun te dwe pran tout ji l vin legliz, fè legliz kado bagay, ba legliz bagay pou legliz gen bagay pou vann. Se pou sa Bondye fè, pou sa w wa zye w, pou sa w touche avèk men w, pou sa w posede. Se pa sè ki ba ou yo. Dieu vous a fait grâce. Kote sè konn bay moun bagay konsa devan devan yon lavi. Gade maten pandan map vini pandan map vini m pral ayewopò gon dam ki rakonte li fèk sot nan sal operasyon apèn apèn yon 8 jou li genyen yo retire yon sen li epi manman l mouri. Devan devan revè lavi sa ki pwogrè ou ka fè si Bondye pa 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 ba w yon lese pase. Pa gen anyen w gen la ou ka glorifye tèt ou non. Lavi a twò kontwevèse. E gen de bagay ou posede, ou pa fè bwi ak sa. Ou ta vin di l se yon ofans l ap ye pou pli den. E gen de bagay ou posede, epi lòt moun ap kalkile pou depi kilè l ap travay. Men kite nou di w non aswè a, anyen w posede, se le laisser passer de Dieu. M konn ap mache kèk kote, w ap gade yon sòl, epi yo make a vann sou li. Moun nan pa gen tan met blòk, li pa gen tan fè anyen. Lavi a bloke l, lavi a pa ba l pase, lavi a kwaze l nan wout. Pandan l ap kouri avèk yon bèl vitès, epi yon pyebwa rache, epi tonbe an kwa nan wout la, anwo pa monte, anba pa desann. Anyen ou posede la, di Bondye mèsi. Se pa la sueur de ton front, mais cela ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu, c'est la faveur de Dieu. Gen bagay ou posede la, se anndan sa li a wi l soti. Anndan sa li Bondye ba ou a ki gen ti jès sa a. Anndan sa li a gon jès. Sali a se pwen mè la. Sali a se moniman. Epi anndan sali a, epi gon maryaj. Anndan sali a gon gwosès. Anndan sali a gon akouchman. Anndan sali a gon ti bebe k ap kouri. Epi anndan sali a, sali a tèlman gran.